Yon konba, yon konba. Yon konba ret yon konba. Nou pa nan eleksyon, nou pa nan referandòm. Pandan n ap di laprès mèsi paske yo te pèmèt Ayisyen toupatou rete konekte. Mèsi ak tout medya ki te pase spòt e bay entèvyou pou mach 18 me Washington DC a te yon reyisit. Konba a p ap rete la. Se sa k fè vandredi k ap 18 jen 2021 an, yon lòt gran randevou kase nan lakou Nouyòk, nan Manhattan, devan konsila ayisyen an, nan Second Avenue ak East 44th Street. Depi 11 è nan maten, n ap kòmanse foule beton an pou nou ale dwat dwat devan Nasyonzini. Ayisyen toupatou, Ayisyen Nouyòk, New Jersey, Boston, Miami, Connecticut, Pennsylvania, Georgia, Chicago, Maryland. Li lè pou n pran desten nan men. Ann ale, ann al di twòp krim deta, twòp san koule, twòp masak, twòp kidnaping deta, twòp kòripsyon, twòp vyolasyon dwa moun. Nou pral di nouvèl administrasyon amerikèn nan mèsi. Mèsi pou ti jès TPS la. Men sa poko sifi. The term of former President Jovenel Moïse has ended since February 7th, 2021, according to Article 134.2 of the Haitian Constitution. No election with him. The Article 284.3 states referandòm pou yo mande pèp la si li dakò pou gen chanjman nan konstitisyon an, pa gen dwa fèt. So, no referendum. Jovenel must go. Stop supporting him. Lage pye l! Vwala, Haiti Brigade Inc. ak lòt asosyasyon ak fanm, gason vanyan, onèt, konpetan, deklare nou pa vle diktati, nou vle yon dènye tranzisyon ak yon fèy de wout byen defini pou nou ale nan eleksyon san eksklizyon, pou nou mete kanpe demokrasi a ak tout pitit peyi Dayiti ki vle li respire. Vandredi 18 jen k ap vin la, Nouyòk nou prale, devan Nasyonzini. BINUH referendum in Haiti, MINUSTAH, same politics, same project. Se nan divize nou fòs yo ye, se nan linyon fòs nou ye. Ann nou ini nou pou n sove Ayiti. Vwala! Deja nan gè, fòk mwen pare. Epi m gen san pa pye. Wi, yon konba.